konnen ou ka elaji kont NatCash ou fasil, rapid, apati aplikasyon NatCash la ak nouvo opsyon eKYC a. Wi, ak aplikasyon NatCash la, ou pa bezwen deplase ni tann pou elaji kont ou. Annik ale sou aplikasyon NatCash la sou telefòn ou. Konekte. Ale nan meni sou paj akèy la. Klike sou bouton Upgrade la. W ap rive sou yon entèfas k ap eksplike w etap yo. Lè ou fin pase tout imaj yo, w ap antre nan meni ki ba w posiblite elaji kont ou a. Chwazi dokiman idantite w ap itilize a, kat idantite w, paspò w, oswa NIF ou. Epi, klike sou Kontinye. W ap fè foto devan ak dèyè pyès la, epi klike sou Konfime. Apre sa, w ap pran yon foto tèt ou, epi klike sou Konfime. Fenèt k ap parèt la ap montre w enfòmasyon ki sou pyès la. L ap pèmèt ou gade kontra w ak NatCash epi antre nimewo telefòn ou. Aksepte tèm ak kondisyon yo epi klike sou Konfime. W ap resevwa yon kòd OTP pou konfime. Felisitasyon! Ou elaji kont NatCash ou ak siksè. Lè w elaji kont ou ak eKYC, ou ka fè tranzaksyon jiska 100 000 goud 4 fwa pa mwa. E byento, w ap ka jwi tout avantaj tankou pèman, transfè labank, sibvansyon leta, elatriye. Bon jan sèvis, nòmal, epi rapid. Sa w ap tann? Ale sou aplikasyon NatCash la kounya pou elaji kont pa w la, li senp, li rapid e li pratik. NatCash, se bank ou nan men w. Fè etwal 202 dyèz pou enskri nan sèvis la. Rele nan 111 pou tout asistans.